m te santi m boulvèse, m santi m andomaje sikolojikman, ke m moute yon live menm kote w t ap denigre m nan, ke m di w konsa m ap tradui w lajistis, m ap di konsa ke w ban m presyon, ou di si m al lajistis, avèk bagay la jij la pral mande m sa. Mwen menm cheri ba w presyon Francesca. M ap rikòde la, w ap wè, w ap wè si w ap pale avè m. Francesca, èske w vle m pale avè w? Jan pou m pale avè w, ou p ap mete m anba. Èske w vle m pale avè w jan pou m pale avè w? Azonga ou sou live mwen respekte m w ap di tout sa w ap di. Non, depi w di m konsa w p ap mete m anba m ap pale avè w jan pou m pale avè w. Se ti bèt y ap bay pou Mendel la m ap met anba paske l pa konn kòman pou l pale a moun. E li p ap met anba. Ban m eksplike w yon bagay Francesca, ban m di w yon bagay Francesca. Vrè bagay w ap pitit. E jis apre w pale, m konnen w s on moun ki, m p ap fin di edike non, m konnen w s on moun ki petèt resevwa yon sòt de fòmasyon. W ap vekse m la tou Francesca, w ap vekse m m pa gen anyen fè avè w. Fè prèv. Fè prèv, fè prèv de sa moun panse de ou. M pa bezwen moun panse anyen de mwen paske m pa bon moun cheri son. I don't know, I don't know, I don't ok, degaje w, degaje kose sou dayè m pa t ap janm bon pou moun kite bagay, se tout moun konnen ki jan de moun nou ye deja, tout jounen n ap di betiz. Sof ke depi w pa di, tout moun di betiz. E sou la mwen menm m gen pouvwa m ka mete w anba, depi w ap di. Ah men cheri m ka live sou paj mwen mon amour. Ou gen pouvwa pou mete m anba sou paj mwen, m gen pouvwa m al fè live nan paj mwen. Ah men w al sou paj ou a, m ap Francesca ban m eksplike w yon bagay. M ap rikòd ou pou difamasyon. Mon amour, tout gen moun ki di betiz, gen moun ki fè betiz. Mwen menm m ka di betiz, men gen lòt moun ki fè betiz. Pa fè m bagay konsa Francesca. Pa vin pran pòz la sainte Francesca kòmsi ou pa fè anyen nan kominote. Ou se yon moun ki te trè cool, trè relax. Se paske ou montre ou trè atreyan, toutan w ap bay blag avè Jimmy, ou trè relax, ou nan tout bagay, w ap tchuip sou istwa moun, nenpòt ti bagay ou fè ti voye pye, ou foure ti kò ou antre ou sòti, ou trè relax, ou trè, ou trè, wi, oh oh. Gen kou m wè w vin rete ou fiji, ou fiji, ou yon ti jan resantre sou ou menm, ou gen pwoblèm familyal, ou ka gen pwoblèm mari, yon moun ki vin fè yon pitit, yon dam ki fè yon pitit, mari w gen dwa pa ret avèk ou, ou pa ka poste mari w piblikman, ou pa ka poste pitit, ou gen lòt ti pwoblèm ou, e ou fè nen an, nen an pa reyisi, ou gen dwa gen lòt ti pwoblèm pèsonèl ou, Francesca pa pase sou mwen, paske pa gen anyen la pou te gentan rele nan leta oubyen pou te gentan bagay ou pral jij ou bezwen eskiz 72 zè, pa gen anyen de bagay konsa. A Christoo te gen best life ou avèk Christoo se sendomeng vole moute desann ou menm a Christoo amitye a te nan mitan 2 moun la ou menm a Christoo ap vole sendomeng antre vwayaje makomè zanmi my best friend ou nou se 2 enfliyansèz nou pat moun ki te envizib kounye a relasyon an rete li kraze konsa nou pa byen 2 zanmi pa konn pa janm konn rete yo pa byen konsa gen moun ap toujou poze kesyon si w son enfliyansè ou son pèsonalite piblik bon omwen e paske w nan kominote ayisyèn nan si yon amerikèn ou te ye jounalis amerikèn te gen dwa fè w fou paske nou se 2 enfliyansèz Talè, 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 lè nou gen vi piblik konsa. Sa vle di jis paske nou pa byen an, li oblije se mari l te pran pou sa k fè nou pa byen. Non, moun ka toujou spekile nenpòt bagay. Ay, espekilasyon ka toujou spekile paske si w te byen avèk yon moun, se yon.